Yon lòt fwa mwen salye tout zanmi entènot nou yo, non pa m se James Lumière, se yon plezi pou m vin pote lakay ou ribrik sa a ki se Jaden Verite. Jodi an nou pral pale enpe de vèsè sa a ke kretyen pwotestan yo souvan di l, ki se N'aimez point le monde ni les choses qui sont dans le monde. E nou souvan tande kretyen pwotestan yo, ebyen y ap di pawòl sa. E lèse m di w, ou menm ki apèn dekouvri chanèl sa, ale sou ti bouton wouj ki adwat la, ki make s'abonner. Klike sou li, gen yon ti klòch k ap parèt, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout, sa ap pèmèt ou resevwa yon notifikasyon chak fwa nou pibliye yon nouvèl videyo. Yon lòt fwa ankò, e se zanmi w James ki antre lakay ou avèk ribrik sa ki se Jaden Verite. Jodi an nou pral pale de vèsè sa oubyen fraz sa ke kretyen pwotestan yo souvan di, ki se pa renmen mond lan ni sa ki nan mond lan. E si w fè l, lanmou Bondye an, li pa nan ou menm. Mwen souvan di pafwa ke kretyen pwotestan yo, yo yon ti jan ipokrit. Nou pa vin pale kretyen pwotestan yo mal, men n ap fè yon ti analiz. Si petèt jodi an, ebyen, moun nan mond lan se yon elmi li ye pou pwotestan yo, kòman n ap fè disip pou Kris sa menm? Si petèt moun ki nan peche an, nou p ap ankouraje moun ki nan peche, nou p ap ankouraje moun k ap fè sa ki mal. Men yon senp analiz, si moun ki nan mond lan, bòkò a, li se yon elmi pou pastè lan, li se yon elmi pou predikatè lan, kòman n ap fè ramne moun sa a larepantans? Hein? Moun ki peche a, jodi an, moun ki peche yo, nou mete yo deyò legliz, nou di moun sa yo, yo p ap sove, oubyen moun sa yo, yo pa sanntifye, se nou menm ki sanntifye. Pandansetan, ou pa adiltè, ou tripotay. Ou pa tripotay, ebyen, w ap bat madanm ou, w ap bat mari w, ou pa ka pale avèk moun nan katye w. Ou nan zen toutan. Èske n pa ipokrit? Èske kretyen pwotestan yo, yo gen, yo santi yo konfòtab pou yo, pou yo di pawòl sa? Jodi an, kretyen pwotestan, yo rayi moun ki nan peche, yo rayi pechè yo. E pandansetan Jezi Kris ki se mèt legliz lan, epi li di, Venez à moi, vous tous qui êtes chargés et fatigués. L ap ban nou repo. Nou pa vin fè yon etid biblik avèk ou. Pa bliye fanm movèz vi an, vi l t ap mennen, sa l t ap fè. Jezi Kris ki se te Dye. Ebyen, malgre sa l t ap fè, ebyen, li te vin ajenouye l nan pye Kris. Kris pa di l, fanm, ou peche, ou se yon pwostitiye, w ap fè sa ki mal. Ou pa dwe vin nan pye m. Non, li pa t fè sa. Jodi an, legliz, y ap pouse moun, y ap mete moun deyò legliz, epi y ap di, pa renmen mond lan. E nou menm k ap di pa renmen mond sa, men kisa menm, èske nou santi nou konfòtab nou pa nan mond lan? Ebyen, enstriman sa yo k nan legliz lan, kiyès ki fè yo? Nou pa renmen mond lan, telefòn sa k nan men nou, jodi an nou kapab gade legliz, pandansetan gen yon adorasyon, tout telefòn anlè. Mwen menm, youn nan pak kesyon m ap poze, se swa ou kameramann kil ki gen pandan jou dimanch lan, oubyen ou vin priye. Kòman ou konprann pou yon frè ou yon sè avèk yon telefòn konsa, l ap priye, pou l di m l ap priye? Non, jamè! Paske ou pa ka di m ou an kontak dirèk avèk Kris. Paske lide w se jiskaske ou parèt nan videyo a. Se fè Tijàn parèt nan videyo a. Epi ou di m w ap priye. Epi tou ou pa renmen sa k nan mond lan. Jodi a tout kretyen gen yon telefòn entèlijan. Tout kretyen gen yon paj Facebook. Tout kretyen gen WhatsApp. Tout kretyen gen sou YouTube. E lè Facebook te vini, tout kretyen te di Facebook se dyab. Epi nou still ap di ke nou pa dwe renmen sa k nan mond lan. Men nou ipokrit anpil. Mikwo k ap chante, w ap chante ladan l nan legliz lan, kiyès ki fè l? Hein? Jip sa k sou ou a, kòsay ki sou ou a. Predikatè, dyak, madan pastè. Jodi a m santi nou yon ti jan inyoran. Legliz pa ta dwe nan nivo sa. Legliz ta dwe rete yon grand enstitisyon. Men jodi an, nou di w sa deja. Nou pa vin kritike legliz, men nou vin fè yon ti analiz sou pawòl sa ke kretyen pwotestan yo souvan di l. Men m twouve ke nou vrèman ipokrit lè n di ke a entèl se payen, m pa zanmi l. A, li son lemond. Mikwo sa m ap pale a, èske se yon kretyen ki fè l? Konpitè sa m ap itilize a, se yon kretyen ki fè l? Hein? Lajan sa n ap itilize a, se yon kretyen ki fè l? Ke anpil pastè k renmen lajan yo, se yon kretyen ki fè l? E travay, travay, e kote w ye a, administratè travay sa, patwon w lan, Se yon kretyen k fè l. E pafwa, m konn wè gen moun n ap inyore nan legliz. Nou jete yo nan legliz, tandike n ap onore yo nan travay. M konn wè anpil kretyen pwotestan k pa vle wè moun ki omoseksyèl, epi chèf travay yo se yon omo. Pou wè jan, lè yo wè patwon yo pè, jan y ap admire patwon an. Nou menm kretyen pwotestan, anpil nan nou, nou vrèman ipokrit. Pandansetan n ap di piga nou renmen sa k nan mond lan, paske nou dwe fè diferans. Konbyen pastè, konbyen dyak, konbyen predikatè, ebyen, ki wè sè l pa genyen, ebyen li ba li. Nou stil petèt ap kritike moun nan, n ap di moun nan pa fè sa, men konbyen fwa tou nou chita pale avèk li pou nou konnen nesesite l? Nou pa vin ankouraje pèsòn moun fè betiz. Nou pa vin ankouraje pèsòn moun pa mache dan ladwati. Men nou vin fè yon ti analiz sou nivo ipokrizi nou menm ki di nou se kretyen. Lè nou pran mikwo nou rasanble, ebyen monchè, finalman nou t ap depoze. Ah ou pa dwe fè peche, si w fè peche, m pa zanmi w, Kris pa renmen w. Men èske w konnen tou, si w pa ka dirije lakay ou, Kris pa renmen w? Èske w konnen si tout fwa nan zòn kote w ye a, ebyen pèsòn moun pa ka pale avè w, ou pa ka dirije legliz lan, Kris pa renmen w tou? Èske w konnen si w nan hing hang avèk frè w la, avèk sè w la, ou menm ka avèk bòkò a nou nan menm panye, prèske nan menm panye? Jodi an, lidè avèk lidè gen pwoblèm, dyak avèk dyak yo gen pwoblèm, pastè avèk pastè yo gen pwoblèm. Frè m, sè m, m swete ke ni mwen menm, ni ou menm, ke mèt legliz lan ki se Jezi Kris, ebyen, li fon travay nan lavi nou. Li ede nou, li ouvri zye nou, pou l ede nou konprann anpil bagay, pou retire ipokrizi lakay nou. Pou n sispann pouse moun deyò legliz, pou n sispann inyore moun, pandansetan nou nan mitan mond lan. Pou kretyen, pou kretyen ta di yo pa nan mond sa, fòk yo ta jete rad, rad sa k sou yo a, fòk yo ta gon izin, en, kretyen k ap fè twal yo, kretyen k ap koud rad yo, patwon yo dwe se kretyen, en, epi telefòn y ap itilize a fòk se yon kretyen k pou ta fè l, mikwo k legliz yo se yon kretyen k pou ta fè l, lanp legliz yo se yon kretyen k pou ta fè l, tout bagay y ap itilize se yon kretyen k pou ta fè l. Majorite kretyen k genyen, yo stil ap peze sou sa yo genyen. Pastè ap peze, sa k rich ap chèche pli rich, dyak ki rich ap chèche rich, predikatè k rich ap chèche rich. Pandansetan, n ap preche, n ap di moun nan pa renmen mond lan. E m sonje gen yon demwazèl ki te di m ke yon pastè di l li dwe kraze relasyon avèk mennaj li, se de moun k ap viv ansanm ki an konkibinaj, oubyen li sispann dòmi avèk li annatandan l marye. Men kounye a la, kòman w konprann pou yon moun voye chèche mennaj li Ayiti, l antre l nan yon peyi etranje, ebyen pou yon sèvitè oubyen yon zanmi m pa konnen di l ke li dwe sispann kanpe kouche avèk nèg lan annatandan l marye. Men kounye a, èske w poze kesyon tou? Ebyen kote l ye a kiyès ki mete l, kòman l ap viv, kòman l manje, èske w konn sa yo? Èske w prè si nèg la mete l deyò pou w met, pou w ba l yon kote pou l, pou l, pou l dòmi? Si l pa gen sa, èske w ka ba li l? Nou ipokrit. Nivo ipokrizi nou rive lwen. Ebyen medam mesye, se ti refleksyon sa a nou te gen pou n pataje avèk ou nan Jaden Verite. Se te zanmi w James. N ap kwaze nan yon lòt videyo.